vin tou sou tout entènèt la tou. Julie, m ap pase w mikwo a cheri. Bon yo byen sanble wi. Yo pa madanm a misye men yo ka yon bèl ti koup. Bonswa tout moun, bonswa. Bonswa Julie. M ap pale avèk yon emosyon, nou ka wè ke m pa ok paske. Tapote pataje. Tapote pataje. Mwen te bay yon dezòd an piblik guys, kòm nou tout wè l paske nou tout sou rezo an. Sa repwoche m anpil, mwen rekonèt tò m. Mwen pa ka viv avèk sa ok. M te fache, m te sou emosyon jodi an. Mwen vle di Guy Wewe sorry pou tout sa m te di l ki se pa vrè. E m te fè sa an piblik jodi an, m vle mande eskiz an piblik. M vle di Guy Wewe anpil eskiz paske m te di anpil mo sal ki pa bon. M sorry Guy Wewe. Antre mon amour. E non m pa ka gade. Bat bravo mezanmi, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo pou sa k ap fèt la. Bat bravo mezanmi. Paske bagay sa yo fasil. Bon, li vrèman tough. Bèl anpil. Avan n chante, fò n pale. Bèl anpil. Avan n chante, fò n pale. Biznis sa, se pa yon biznis ki fasil. M ap fè yon ti istwa tou piti. E m ap fè yon deklarasyon an menm tan. Ou se rèn Facebook la. Majorite moun ki la a, anpil moun marjinalize yo. M resevwa yo sou plato. Anpil moun ki la a, mwen resevwa yo sou plato m e yo jeneralman pa pran moun sa yo pou anyen. Mwen konsyan gon lòt kanal k ap devlope. M soti nan medya tradisyonèl yo. M te nan yon radyo ki gon ekout nasyonal e entènasyonal. Lè yo ban m inèdtan pou m pale mizik peyi m, mwen monte platfòm pa m pou atis peyi m. M pa gen kay, m pa t ko gen kay, m pa t ko gen tè, m pa t ko gen anyen. M te envesti plis de 100 000 dola pou m te fè yon estidyo, m resevwa atis, pou m fè atis santi yo byen e pran tan pou m pale mizik la. Sa enspire m, se pandan 2013 m al Matinik, m wè yon radyo matinikè gen 7 èdtan pa jou pou l jwe mizik konpa. Epi lakay, y ap bay animatè 2 zè, y ap bay animatè 1 è. Mwen monte yon platfòm pou la mizik ayisyèn. Men, mwen grandi nan yon kontèks, mwen grandi nan yon peyi ki gen prensip, mwen grandi nan yon fanmi. Mwen trè egzijan. Men mwen respekte tout moun. Mwen trè kritik, yon kritik pou avanse. M pa moun k ap antre nan vi prive moun sou rezo a. M toujou mal konpri. Ou panse se yon, se ou menm ou ban mwen okazyon pou m eksprime tèt mwen paske yo pral pran sa pou yo mete l viral. Lè m fè l, m bay tout moun chans yo pou yo pale, yo di m se lajan ki enterese m. Avan medya tradisyonèl, yo te di konsa gon ti rezo k pa vle bay moun pase. Gon nèg ki vini kreye yon platfòm ki bay moun pase, epi yo di se lajan. Nou bezwen lajan, Blondy ka di w sa. Anpil moun ap di Blondy achte Guy, poukisa m pa gen Blonde Light kòm sponsor? Si m te vle m t ap genyen l, Blonde t ap peye m. Li pa lajan sèlman, li se valè. N ap viv nan peyi nou gen karakteristik e mwen kwè nan valè. Julie, m pa gen kras pwoblèm avè w. Sof ke m gen de valè ke mwen kwè nan yo Mwen panse si w enfliyan, ou piblik, ou pa gen kras mwayen pou enfliyanse moun nan yon sans ki negatif. Ou panse m pa fè dezòd? Of course, yes. Men m pa kite moun wè. E chak moun la a fè. Depi w piblik, fò sa w ap fè a enfliyanse timoun k ap gade yo pozitivman. E sa m pap kite l, m ap kenbe l. M aksepte ekskiz ou a. Ou konn poukisa m aksepte l? M pi gran pase w, ou jèn. W ap chèche tèt ou. Pafwa w pèdi, ou debousole. Se yon live pou fè pou eksprime w. M pa t pran sa w di yo pèsonèl. Men, m pa t ap monte non plis fè kòmsi yo pa anyen. Men lefètke w rekonèt yo, m aksepte yo. E m te di l, m pa t janm pa vle pou l vin pou fè entèvyou avè m. Men, gen de valè ke mwen pataje kòm pè de fami e pèsòn enfliyan, mwen vle gade yo jiskaske mwen rantre anba tè. Eskiz ou aksepte? Platfòm Guy Wewe Radio a ouvè pou ou. E anytime ou vle pale bagay serye, nou avè w. Gen anpil moun ki t ap konpare w a Blondy pou di si m resevwa Blondy m ka resevwa tou. Men Blondy gen anpil bagay pozitif li fè, c'est une mère de famille, c'est une femme d'affaires. M ka chita sou side sa, m pa al nan lòt side la. Ou jèn. Ou poko Blondy, pa fè moun kwè sa. Blondy te gentan, mwen lè m lekòl Pòdepè an 2002, 2003, Blondy ap vin prezante film Blondy devan m. Blondy chwazi jodi a akomode nan yon reyalite ki mache pou li. Men jodi a nou ka di c'est une mère de famille. Elle n'a pas abandonné ses fils oubyen son fils et ses filles. Li kenbe on vi de famille li sa nou ka pran side sa. Nan lavi se 2 bagay, pozitif, negatif. Kisa w ap chwazi? E ou menm, bat pou chwa pou kreye pozitivite e moun ki vle ap chwazi pozitif pou de ou. M te twouve w trè jèn e potko gen twòp istwa pozitif de ou selon mwen pou n te itilize pou n te kite tout bagay pase. M panse jodi a ou aprann, ou konprann. Ou wè, ou pa bezwen pè, anytime. If you need, ou bezwen konsèy, rele m, ou bezwen vin nan platfòm Guy Wewe a, bienvenue. M pa t janm gen anyen pèsonèl avèk Djoulie, m pa t janm, janm, m pa vin nan medya pou sa. Blondy, inite sa a ou montre jodi a avèk Rutshelle Guillaume e ki enfliyanse Djoulie, m espere li kontinye. Maten an, m te New York, m fè yon entèvyou eksklizif avèk mesye Camilo ki fè yon reyinyon nan arena for the first time. 18 mil moun pral gade yon gwoup ayisyen nan yon stad. Mwen mande ekip pwodiksyon an pou n fè entèvyou a anndan stad la. Yo aksepte. Mwen envite Carel Fred, James Pierre, Kit Kat Haiti Bokapi, Samuel Dameus avèk tout ekip konpa pou nou fè l ansanm, pa Guy Wewe Radio a. Ansanm. And we did it. Reyinyon Carimi, Rutshelle Guillaume, Blondedy Ferdinand, reyinyon. Djoulie Guy Wewe reyinyon. M pap di plis, m pa.